Hello! Èske w te konnen vèsyon WhatsApp w ap itilize a kapab youn nan vèsyon enfòmatisyen yo pirate? Kidonk, tout sa w gen pou pataje sou WhatsApp ou toujou gen yon twazyèm moun ki gen pou l wè l, ki gen kontwòl tout sa w ap fè. Jodi a, se sa m vin pale w, vin ede w pran anpil prekosyon avèk jan de malveyan sa yo e vin di w ki meyè WhatsApp ke w ka itilize ki fè pati de manb wa. Rete gade videyo a jiska lafen pou w ka konprann li trè byen. E, pa bliye abòne ak chanèl la si toutfwa ou potko fè sa, pataje videyo a, e peze ti klòch notifikasyon an. Lè w fè sa, YouTube gen obligasyon pou l voye chak nouvèl videyo ke m pataje sou chanèl la. Jan m te di nou an, WhatsApp se youn nan aplikasyon ke w ka voye mesaj nan moman m ap pale a, ki pi popilè nan mond lan. E se youn nan pi gwo platfòm an liy ke w ka itilize pou voye mesaj tankou, tèks, imaj, videyo, de fichye gif, dokiman, klip odyo, de kontak telefonik ak de not vokal e menm fè apèl videyo tou sa. Pa bliye li toujou egziste pou yon vèsyon pirate nenpòt aplikasyon. E souvan vèsyon pirate sa yo depan de nèg enfòmatik yo, yon fason pou yo ka pran tout done w gen pou pataje. Anfèt, gen kontwòl tout sa w gen pou regle sou WhatsApp ou. Li enpòtan pou itilize mwens enfòmasyon sansib sou jan de aplikasyon sa yo. Men yon nonb aplikasyon wa imèje sou entènèt la ki ofri yon sètèn de meyè fonksyonalite ki manke ak tout lòt aplikasyon wa yo. Tankou, pami yo w ap jwenn WhatsApp Plus, JB WhatsApp, Yo WhatsApp, FM WhatsApp, OG WhatsApp, WhatsApp Prime, WhatsApp Ma, WhatsApp Indigo, JB WhatsApp Mini. M konnen gen anpil nan nou ki pa konn kisa wa ye. Wa se yon kòd ki sinifyi Western Australia, WA, se non lis kòd de tèritwa ostralyen yo. Avan m pale nou de tout risk ki gen nan aplikasyon sa yo e ki prekosyon pou nou pran, m ap fè nou konnen WhatsApp Messenger se youn nan pi bon aplikasyon ki pwoteje tout mesaj ou sou telefòn ou. Pami tout risk ki genyen nan aplikasyon sa yo, m ap ba nou 3 ki pi sansib. Premye a, selon 2 chèchè an liy de l'Internet Institute, vèsyon WhatsApp modifye yo plis vilnerab a lekstraksyon malveyan ak lojisyèl espyon. Dezyèm risk ki genyen, vèsyon modifye WhatsApp yo pa sekirize. Kidonk, mesaj ou voye yo gen yon twazyèm moun ki gen kontwòl yo nòmalman. Nan sans sa, li gen anpil danje ladan l nan pataje enfòmasyon konfidansyèl tankou idantifyan bankè w, modpas ou, tout lòt enfòmasyon ou konnen ki ka met vi prive w an danje, etc. Twazyèm risk ki genyen, itilize WhatsApp Plus ou JB pa ilegal, men pa kont li kontrè avèk règ WhatsApp, tankou yo gen entèdi antrepriz sa yo itilize wa. Jodi an, se tout sa ke m te vin pale nou de WhatsApp. M panse si toutfwa nou bezwen plis enfòmasyon, nou ka toujou kite l nan yon kòmantè epi m ap reponn nou nòmalman. Si posib, m ap fè yon lòt videyo pou m pale nou de tout sa ke nou mande m yo. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi w pou ede l pwoteje tèt li, pou ede l pwoteje enfòmasyon ke l gen pou l pataje sou WhatsApp yo. Se yon plezi pou m te pataje videyo sa ansanm avèk nou. M ap fè nou konnen, m te la, m pa la ankò, e n gen pou n kwaze pi devan nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Mèsi.